Oh, bebe m, ki bagay w ap di konsa? Aya se pa pitit mwen l ye? Pou m ap soti avèk pitit mwen, pou w ap poze m kesyon kote m pral avè m? Etranje m ye cheri. Cheri pa fatige w. Yon machann mwen wè deyò a, k ap vann yon seri de rad, bèl ti bagay cheri. Enben m te twouve gen yon pakèt t ap ban m Aya. Ou konnen m gen yon ti kò cheri. M vin di Aya, pou Aya al mezire rad yo. E efektivman si yo bon pou Aya, m ap achte kèk grenn pou li. Ou wè sa m di w Aya se pitit mwen li ye. Bon, André cheri, m pa di sa pou anyen non. M pa di sa pou anyen. Ou konnen, Aya se pitit ou li ye tou. Li se pitit nou toulède a. M pa ka anpeche w soti avè l. Epitou, ou di se yon pil rad ou pral achte pou li. L ap bon pou li. M pa di sa pou anyen. M jis poze w yon ti kesyon, bebe. Epi papa, ann ale non papa. M deja di w mèsi papa. Paske lè m ap gade la, m pa gen okenn rad anndan, prèske. L ap itil mwen anpil papa. M deja di w mèsi. Manman! Aya te vin kote w la. Men manmi, paske l pale avè m lan, depi anlè, m tou di w pa la. Gad on salopri mezanmi! Nan kisa m twouve m la? Pou yo voye kote m Bibi? Depi maten wi la mwen pa soti. Kareman ou di m pa la Bibi. Kòman w fè gen defo pou sa Bibi? Kisa l di w menm? Ah manmi, mwen te oblije di w pa la manmi. Paske Aya di m konsa, manmi l di pou prete l 2 gode diri. Men, fason ke m reflechi, mwen wè se yon sèl sak diri a ou gen lakay la. Ah manmi, m oblije di w pa la, paske yon sèl sak diri a ou gen lakay la. Ou retire 2 gode diri ladan manmi. Li pa sak ankò non. Se pou sa m di w pa la manmi. Mèsi Rere. Gade Peter avè m kounya wi. Peter ap pale sou machin sou mwen. Peter te renmen avèk mwen. Bon mwen m te kite Peter. Menm si m te kite w. Dayè gason w ye, se ou pou vin sou de pye m. Pou ta mande m tounen. Kounya la Peter santi l bon sipèsta, li pa ka avè m ankò. Mwen menm Anèt, m pa merite l. Enben Peter poko konn kote m pral la. An verite, an verite, fò m gen Peter nan men m kanmenm. E vye fòm mouda kòde sa l genyen an, m pa konnen, fanm sa a pa ka jere Peter. Menm si m konnen m te kite Peter avèk pou afè pa bon, men kounye a si bagay vin bon, fò Peter ta mande m tounen. Dayè m se yon bèl fanm mwen menm. On bèl black, m gen afè nan afè m. Ou konprann, bèl mouda, on fanm mouda chèch, fanm nan long pase ki, avèk fanm nan li anvi rete. Bon, cheri, m pwomèt ou, avè m w ap ere. Bebe, m p ap janm blese w. Men bebe, mwen ta swete ke w pridan ak dam sa yo rele Anèt la. M ta swete w pridan ansanm avè l cheri. Men, kanta pou mwen bebe, ou mèt fè m konfyans. M p ap janm blese w. Se pou sa tou papi, m ap fè tout sa k depann de mwen. M ka konn tout sa ke w renmen ak tout sa ke w pa renmen. Jis pou m pa fè w mal. Paske m ap toujou vle pou w alèz. Oke papi cheri m nan. Mwen menm Anèt, ayayay. M pral mete estrateji m deyò pou m gen Peter nan men m kanmenm. Fanm mouda chèch sa pa ka jere Peter. Paske Peter gen mwayen kounya, Peter gen machin, Peter se direktè, e pitit la bo ti gason. Ti gason byen kanpe gen bèl ti koulè sou li. Ah, m regrèt lefètke m te kite l. Pou kounya, men sa m pral fè. M pral kote l pa dwat, paske m konnen nèg sa yo pa nan tenten. M ap fè kidnape madanm nan pou mwen. Men m p ap touye l. M ap kidnape l, apre sa, pou m fè swivi yo. Waw manmi waw bebe mwen pwomèt ou tou m pap fè w okenn mal fè m konfyans tou tanpri bebe paske m renmen w cheri je t'aime bebe je t'aime. Papa, pou dat m ap mache la, kè m kòmanse fè mal la. Epitou, kote machann nan ye? Pou ta di m sa outraj w ap fè avè m. Sa w gen la, Aria? Pran pasyans, cheri. Papa w men pwòp timoun tankou w fè m timoun tankou w. Ah, cheri, ou konnen m renmen w anpil. Ou se sèl grenn pitit fi ou konnen m pi renmen, m renmen w anpil. E m p ap ba w pou chapo pay. I love you, I love you, Aria. M renmen w anpil. Mwen pou ti pasyans tande cheri. M pral avè w yon kote la. Kounye a w te kwè m? Kote m di kòb la, m te di w m te pral achte rad pou ou, ou te kwè m? Se yon lòt kote m pral avè w wi. Se vle m pa vle pou manman w okouran de bagay la wi. Pa bezwen pè tande cheri. M pral avè w yon bèl ti kote la. Lè w konnen la gon seri de dlo e lajan nou pa gen la wi cheri. Pa bezwen pè. Ou pral alèz. Ou pral jwenn tout sa w gen bezwen. Lòt semèn nan la papa, ou pa pral sou vwati. Ou konprann? Vye kay sa nou ret andan nan la, lòt kay nou pral achte wi cheri. Bibi! Konsa pa bon timoun? Bon Bibi! Kisa w gen w visye konsa? Pou yo voye 22 degode diri nan menm. Pou jenn pitit moun yo depi nan wout pou di pa genyen. Konsa visye? Mezanmi! Bondye di yon mo pou mwen avèk pitit sa. Dat kòman timoun visye m pa konn kisa m fè Bibi ou ka remake m bat li. Li toujou stil rete visye. Bibi ou konn sak pase? Met ou ajenou. Anhan! Manmi m konprann ou wi. Sa vle di, ti kal manje ke m te gen rete anndan, ou te bezwen ba Aria ladann? Ebyen manmi, m dezole. Bondye fè tou m te gentan di w pa la. Kounya la, ti kal manje sa m pa t ap jwenn li anndan. Kanmenm ou t ap ba Aria l. Manmi m pa gen pwoblèm. M ap met ajenou. Zafè. Bibi, ou konn sa k pase? Mete w ajenou. M ap vini. M ap kouri rive kot Tania pou m pran de degode diri a ale. Men Bibi ou malonèt, ou malonèt anpil. Kounye a pit la voye m mande m degode diri pou l sove lavi lòt yo. Ou di m pa genyen, ou di m pa la. Non Bibi, m pa dakò bab ou. Mete w ajenou m di w wi, lè m vini m dejenn watè a. Masak kanmenm masak kanmenm makak. Men ni, e la wi manmi. Gad kijan w di konsa, ou pral sove lavi timoun yo lòt bò a. Ebyen, se menm jan pou mwen tou manmi. M t ap sove lavi manje m nan. Alò, si m te kite Aria vin la, ou t ap ba l nan manje m nan. Mwen menm, m sove lavi manje m nan tou manmi. Manmi m pa bezwen konnen. Ou mèt tiye m, ou mèt bat mwen, ou mèt masakre m. Zafè. Bon, jodi a mwen pa gon ide k voye m nan misyon menm. Antoulèka, m poze m. Ban m jere ti street mwen. Tout lòt nèg yo jete yo, nèg yo al nan misyon. Degaje yo. Bon, nèg yo ap fè sikilasyon, nèg yo lapolis. E nòmalman m pa sou anyen. Ou konprann? E mwa p ap fini la pou m pa gon nouvo machin non. Fò m gon nouvo machin, on nouvo moto. E kòb la p ap soti nan pòch mwen. Èvè jan. Nan moman la m pa jwenn misyon menm non. Ak pase, ak pase, ak pase. Ou konprann, pa konn sa k pase non. A mwen m p ap fè kidnaping mwen. M pa nan kidnaping, e ti misyon. Ou konprann? Kòb yo antre, yè mwen tèt pa dwèt la. Ou konprann? Sa l ye do. Fòk gen antre frè. Fòk gen antre. Ou fò mwa ou viv men e pa fòt ou. Ou konprann? Fò n fè pwòp, fò n bwase. Fò n bwase. Klè. Ou konprann? Nèg yo, nèg ap fè misyon la, nèg ap vin avèk materyèl la, tou m pa konnen, èvè jan. Papa, an verite m pa kwè non. M pa kwè. Ou pa gen lajan, ou pa gen dyaman, ou pa gen lò, ou pa achte bèl kay. Epi ou pa janm di manman m sa. Ou fè manman m konnen se yon rad w al achte pou mwen. Papa, poukisa mòd sa la menm? Jodi a, se dènye jou pou m kraze relasyon Pete avèk tout fanm ou dakò deja. M pa vle wè fanm sa. Fanm nan long, m pa konn son bwa egi. Bon, anvan m al kay tèt pa dwat, fò m gentan fè yon deblozay avèk yo. Pou m konn kisa k nan may madan Pete ak kisa k nan may Pete. Èske madanm Pete ap kite Pete pou mwen? Ban m frape pou m konnen kisa k pase. E jodi a la m konnen si yo kanpe sou goumen avè m, m ap goumen avèk yo mwen menm. Onè! Onè! Waw! Je t'aime aussi, papi. Bebe, men m tande yon moun ap di onè deyò a. Al gade kiyès non. Onè, pa gen moun? Onè! Papa, m pran w sòt la. M pran w sòt nan ti kri. La ou gen la konn antere moun wi. M pran w sòt mò la. Woy! Woy! Men m pèdi Aria. Aria mouri. Woy! Aria mouri. Cheri, kote w ye la cheri lè w pran w sòt? Ou pa dwe di sa non cheri, kyèt! Gade m pèdi pitit fi m nan mezanmi. Antoulèka cheri pa fè kè kase non. M pral antre yon kote avèk ou la. M ap kite w kanpe deyò a. Pase gen yon nèg anndan nèg sa, men nèg sa se bagay mistik misye ye, misye ap vin wè w. Depi misye nik gade w sèlman, w ap tou geri. Cheri sa w fè la cheri, ou fè bagay pou w tou mouri cheri. Si m pa kanpe la cheri, ou te ka tonbe sou fas la. Ou tonbe depi lè a on se kochon wi. Hey! M manke pèdi la wi cheri. Pa fè sa ankò tande pitit mwen. Lè w kote w pou w sot yon bagay, pa di sa. Ay ou pa konn ki sòt li ye cheri. Kote sa w lè w rive jwenn kote sa w cheri, se silans ou fè wi. Kisa w di m la papa? Ah, m te ka mouri la? Tèt chaje papa. Epi ok nou pa ale ale vit. Paske pou m pa mouri. Mesye! Oh! Kiyès ki isit la? Kisa w vin chache bò isit la tou? Bon, m pa konprann. Cheri? Cheri Peter! Vin pale w baby. Talè! M pa konprann. An prezans m wi. Nan figi m la, w ap rele Peter cheri. Ou pa konn kisa Peter ye? M pa konprann. Talè! Epi se frekant w vin manke m lakay mwen la? Bon, m pa konprann ou menm. Ou pa pran nouvèl? Peter se mari m Peter ye. Men ak Peter m marye deja. Epi ou pa anyen Peter. Monchè madanm, depase nan pòt la tande. Fè m pa wè w la. Sè m cheri, kòman w ye, kòman w ye? Kòman aktivite w ye sè m? Apa nou sista, ou konnen, nou la, n ap gade sa w pran. Apèn talè a tou wi, m te voye Aria kote w. Men, Bibi te fè konnen ke w pa la. Se bagay yo wi ki pa bon pou nou, ki fè m te voye Aria kote w. Si cheri, ah, sè w pa alèz menm, bagay pa bon pou mwen ditou. Sista cheri, mwen konnen bagay yo pa bon. Mwen konn kisa n ap andire. Mwen konnen w pa nan anyen. Mari a p ap fè anyen. E w gen yon timoun pou leve, w gen yon timoun nan bra w. Ah sis, m konnen bagay yo anpil nan men w. Dayè nan viv nan yon vye peyi, pa gen travay. Pafwa ou anvi travay men w pa jwenn li. Ebyen sista cheri m, te pote diri a m te pote pou ou wi. Wi efektivman, Bibi di m sa. Li kwaze avèk Aya. Ou konnen Bibi se yon timoun ki visye, li fè Aya tounen. Li di m pa la. E m te la wi pitit. Hey! Hey! Ti tonton, m te ret tou wi. M panse w ap gentan wè kiyès. Se menm nèg yè a. Nèg ki te bezwen vann timoun nan. E mwen menm wi. Ka kite m pase. Ah ok. M wè kiyès wi. Pa gen pwoblèm. An pasan, kiyès w ap rele ti tonton an? Hey! Ou gran wi m ye. Ou pa respekte m menm. Ou mèt te rele m papa si w vle. Paske m son gran. Fizikman w wè m timoun la men m pa timoun vre. Antoulèka pa gen pwoblèm non. Ou gen otorizasyon. Ou mèt ale. Men pwochèn fwa w vin la, pa trete m de ti tonton ankò. Se swa w rele m papa oubyen w rele m Ricky. Paske fizikman w wè m timoun, mantalman mwen son granmoun. E ou konnen isi a nou pa jwe. Fason w wè m ye la tout travay papa m ka fè m ka fè l tou. Antoulèka, se pa la nou ye. Ou mèt antre. Bonswa papa. E, an pasan, mwen vin avèk timoun nan wi. M pa konnen kisa w fè. Ayibobo gason m. An pasan, kote timoun nan? Epa w pa vin avèk li? Epa w pa antre avèk li? Kote l? M kite timoun nan kanpe dèyè w a wi papa. M pa t vle antre avè l. Epi w te sispèk. Ou konprann m kite l kanpe dèyè w a m di pou l tann mwen la. Lè m te gentan di l, gen yon moun k ap vin wè l, pou l pa konprann. Paske m pa vle ke l gentan konprann se vre m vin vann li. An, enben oke gason m. Pa gen pwoblèm non. Ou mèt ret tann mwen la, ban m al gade l.